Sa k ap fèt, sa k ap di? E Detay News, ansanm avè w se RJ, pa bliye like, subscribe, e pataje videyo a fè yon lòt moun wè l. E jodi a la nou vin fè yon pale de yon jèn enfòmasyon mizikal ki se Flèch. E nèg yo fèt gran premye soti yo avèk Zenglen, nèg yo te byen depoze. E nou pral swiv, nou pral gade kòman nèg yo te byen depoze. Ansou pou nou pote kritik nou, pou nou pote sa k bon a sa k pa bon. E de nèg yo. E pran ti chèz ba nou, ann swiv ansanm avè m. Konsa. Chante avè m. Nou konsa, nou konsa. Bon, menm jan nou sou do a la, m pa pral gad tout videyo a. E se nan sou YouTube n ap wè l. E opinyon m sou chantè yo, chantè yo byen, byen, tout djaz la te byen abiye. E chantè yo bezwen plis praktis. Nan sans mwen di sa, chantè yo bezwen plis, m te ka di, konfyans nan tèt yo. Kòm e premye soti yo, m pa ka kouri di sa, paske nèg yo, yo bezwen, m te ka di, yo bezwen koneksyon avèk piblik lan. Men apre sa, nèg yo te byen depoze, nèg yo te byen lage, nèg yo te delivre byen. Flèch, men felisitasyon, e nèg yo te byen depoze, nèg yo te byen depoze, sèl sa m, sèl sa m te ka kritike nan nèg yo, sèlman se vokal la ou bezwen fè yon plis travay ladan l, ou konprann sa m di w la, fè yon plis travay sou vokal la, epi tou apre, lè n fin fè travay nan, lè n fin fè travay sa nan, e sou vokal la, mwen m panse e djaz sa, s on djaz ki ka vin nan biznis lan, pou l vin, pou l vin mete yon lòt koulè. Paske nèg yo byen jwe. Imajine nou, premye soti nèg yo, nèg yo byen jwe, nèg yo byen depoze. Byen, byen, byen depoze. Felisitasyon. Ann al swiv kòman Bodo, Bodo t ap lage dwèt atè. Sa son konpa pou fè kè fè Konpa. Ale la, ale la, se Bon mezanmi, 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 nou retounen, nou retounen ankò ansanm avè w se RJ sou Detay News. E jan nou sot wè la, nou ka wè jan Bodo trè, trè alèz sou kibòd li. Nou ka wè jan Bodo ap depoze dwèt. Misye, e, dwèt misye dous anpil men. Nou ka wè jan misye ap depoze dwèt. Nou ka wè jan misye ap bay solo. Misye trè, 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 trè alèz nan djaz la, ou konprann sa m di w la. E misye se yon nèg ki fò anpil. E depi nan Disip, misye t ap byen jwe. E misye e pwouve ke li se yon, li se yon, li se yon pwodisè tou, paske se li menm ki pwodui tout mizik yo. Se li menm ki pwodui tout mizik yo. E men misye byen jwe. Misye byen jwe. Misye byen jwe. E kòm nou gen yon envite ansanm avè nou la, nou gen yon envite ansanm avè nou, nou pral bay envite a fè yon ti pale pou nou konn opinyon envite a. Paske se pa nou sèlman k la, jodi a la nou gen yon bon bèl envite ansanm avè nou. E cheri, kisa w panse de nèg yo, de Flèch, de solo Bodo lage a? Well, if you ask me, I will tell you that they have a great vibe from listening to their first song, Plan B. The subject is very relatable, and I would definitely listen to it again and recommend it to a friend or a family member. Definitely. Men, kisa w panse de bal sa, kote nèg yo ap jwe a, èske w panse solo a bon? Of course, the konpa is on point. Ou panse w ka gouye sou solo a? Maybe. E menm jan nou tande a, envite a di maybe. Li ka gouye sou li, li ka pa ka gouye sou li. E se fen, se fen emisyon an, se fen emisyon an, se fen, se fen show a. E pa bliye menm jan m di nou an, like, pataje, fè yon lòt moun wè l. Men felisitasyon Flèch, e byen jwe, nèg yo byen depoze. E m ta swete, kòm yo gen pou y al jwe Harmonik la, m ta swete lè nèg al jwe avèk Harmonik, men pou chantè yo fè mye ke sa yo te fè deja. Men felisitasyon. Baw! N a wè m yon lòt fwa.